Yves Noël, w ap bay manti. E m pral demaske w. W ap bay manti. Ou pa nan afè Ayiti menm, zanmi. Paske m p ap jwe avèk bounda nèg ann Ayiti. Ou menm se yon blofè w ye. M pral enimere tout blòf yo pou ou la. Ou menm ou pa konn byen a moun. Ou wè mwen menm, m poko janm ekri Pierre Espérance ni RNDDH pou m mande kwakseswa. Sa ke ou menm ou fè e m pral montre piblik la sa la, talè konsa. Kounye a la, pou pa di se manti, m pral montre piblik la sa w te ekri. A mwen menm konsa m ye wi. Depi w tande m di w m ap vin pou ou papa. Men la, bonjou. Mwen voye dokiman sa pou ou pyès jwent. Sa vle di se dokiman m t ap pale nou an. Se yon pwojè mini dokimantè radyo televizyon san fen, RTSF, ap gen pou reyalize nan 2 vil peyi Lafrans, Sasèl e Sendeni, sou jan konpatriyòt ayisyen yo ap viv lòt bò a. Mwen te vle mande w ki akonpayman ou ka bay nan demach RSF la. Jiske la pa gen pwoblèm. Afè pou teknisyen ak jounalis yo ka jwenn yon viza Schengen, m pa t konn si Pierre se te anbasadè l te ye oubyen konsil, yon viza Schengen, mwen ekri w paske mwen konnen si gen posiblite w ap fè l pou nou. Se nou 3 ki sipoze deplase pou tounaj sa a, soti 2 me pou rive 17 me 2026. Mwen jwe wòl pwodiktè egzekitif nan pwojè a. Sa vle di, senaryo, chwa aktè, konsiy, se mwen k ap bay yo. Ou konnen mwen jis panse w ka ede nou. Mwen pran desizyon ekri w. Gad dokiman an byen e si ka fè yon bagay, wa fè m konnen. Mèsi davans, Yvner Faustin Joseph, direktè jeneral. Bon, Yvner, kijan w kole nan mouda yon nèg w ap kritike chak ou moute nan mouda l, w ap fout li baton epi w mande l 2 viza Schengen? Ou mande l sipò nan dokiman w pral fè. On nèg m ap tape piblikman, kijan fè pa anba m ap mande l? Ou mèt retire bagay la wi. Ou wè tout tan n ap joure m tchoul Pyè. Bon mwen m pa gen relasyon sa avèk. Relasyon ou gen a Pyè la mwen m pa genyen l avè l. Pou m ta jiskaske pou m ta di l fè m jwenn viza pou madanm mwen a pitit mwen. E Pyè Pyè e parenn pitit mwen an. M pa gen relasyon sa avè l. Kounye a misye sispann vann sosyete a blòf. Lè w rele m avan yè pou pale de Sunrise nan emisyon m nan, ou wè m dakò, m ba w pale, m fè espas pou ou. Depi on mwa alavans, m konnen w pran 10,000 dola ameriken nan men Sunrise. Depi on mwa alavans, m konn sa. Ke Sunrise ba w 10,000 dola ameriken. Ou pa janm peye avyon nan Sunrise, ou di se VIP ou ye, se biyè pou yo ba w gratis. Ou egzije moun yo ba w biyè gratis. Apre sa, yo ba w 10,000 dola ameriken. Si w vle prèv, m ap ba ou wi. Ou mèt voye manda ban mwen tou wi. Mwen menm, m p ap janm vin pale. Mwen, mwen di nou sa deja. M p ap janm vin pale la. Pawòl ou a soti anndan Sunrise. Konprann? Sispann vann sosyete a blòf. Kòm ou di m alagè, kòm alagè, mwen m ap tann ou. M gen yon pakèt lòt bagay nan men m toujou wi. M pa frè Dandou k ap di l gen bagay apiye sou blòf li ye non. M ba w 2 sa yo. M ba w Sunrise epi m ba w sa a. M poko vin sou Badio avè w. M poko vin sou moun ou pran kòb nan men yo pou bay viza, ou pa bay kòb la, ou pa bay viza. Pitit yon moun ki ap travay avè w. M poko menm vin nan sa yo. Y a di e pa konnen m pa konnen e pa vakabon w ye non. Men lefètke w byen, lefètke m te konn pale avè w, m byen avè w, m te respekte w. Konn a depi w deraye, m deraye. Depi w nèg ou deraye sou mwen, m ap deraye tou. Paske m pi fou pase w. Si gon moun fou nan près la, e mwen l ye. E sa k fè nou tout di m pa jounalis. Kounye a m ap tann ou. M ap tann ou, rès yo nan men m, m kenbe yo. Kounye a wa kite mouda Pyè trankil. W ap, kòm gon bann nèg Jovenel k ap frete mouda Pyè, ou ladann tou, pandansetan nèg la pa gen anyen avè w, w ap mande nèg la pa anba. Ou pa, ou te panse bagay sa ou kouri efase l, yo p ap jwenn li, non. Li te gentan transfere.